Fè bagay nan lanmè, jan anpil nan nou konnen l, se yon bagay ki gen anpil plezi ladan l. Men sa ki koz sa, se akoz ke dlo lanmè a li menm li vin redui nan pwa de moun sa yo, ki vin fè ke de moun sa yo vin plis alèz pou yo kapab fè mouvman yo pi byen e pi rapid. Men tou, jan de plezi sa yo menm yo genyen gwo konsekans sou sante yon moun, ke anpil nan nou nou inyore sa. E anpil moun tou vin enfekte akoz ke yo pa konnen kòman sa li menm li mache. Epi tou anpil fanm li menm konn tonbe ansent san yo pa menm rann yo kont de sa. Lè sa a, anpil gason li menm konn pa vle pran timoun sa yo paske yo di konsa ke depi yo fè bagay nan lanmè, moun nan li menm li pap ansent. Bonswa tout moun, byenvini chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou nou avèw e nou kontan pou nou pote yon si bèl videyo pou ou. Jodi a videyo nou an li pral pale de èske yon fi li menm li ka ansent si l fè bagay nan lanmè? Nou pral reponn ou avèk kesyon sa, nou pral wè èske se vre, nou pral wè tou èske se yon bon bagay li ye oubyen se yon move bagay li ye, e nou pral wè ansanm tou ki konsekans sa kab genyen sou sante ou. So jan ou kapab wè sa, videyo sa li menm li se yon videyo ki trè itil e se yon videyo ki trè bèl osi. N ap mande w gade l jiska lafen. E konsa tou n ap raple w sa chanèl Konesans Zoom nan. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou l enstwi w, se yon chanèl ki la pou pale w de tout sa ki gen rapò avèk sante w. Men konsa tou si w fèk vin chanèl sa e w poko abòne avèk nou, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo ke nou gen pou n soti yo la. E si ou menm ou se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi anpil e kenbe la. So n ap mande w ret konekte, nou pral kòmanse. Jan m te di l nan kòmansman an, fè sèks nan lanmè se yon bagay pou anpil moun ki vrèman bon. Men konsa tou, konsekans yo yo menm fò ou kapab asime yo. Kounye a gen anpil gwo deba k ap fèt sou kesyon yon fi li menm li pa ka ansent lè l ap fè bagay nan lanmè. Gen moun ki menm rive di ke ou pa ka pran enfeksyon nan lè w ap fè bagay nan lanmè, ou pa ka pran maladi nan lè w ap fè bagay nan lanmè. Ebyen jodi a m pral reponn ou jan de kesyon sa yo. Yo toujou di ke moun pa ka enfekte nan lanmè. Ebyen tout sa yo se manti. Byen okontrè, li pi vit pou yon moun ka trape yon maladi nan lanmè a. Pa egzanp, sida avèk IST yo. IST yo se enfeksyon moun pran seksyèlman. Lè moun nan ap fè sèks nan lanmè, jeneralman moun sa yo menm yo pa pwoteje yo. Sa vle di yo pa mete kapòt. E la a, gen anpil ti blesi ki konn fèt nan lè moun nan ap fè mouvman yo. E ti blese sa yo, moun yo pa menm ka wè yo. Akoz ke moun sa yo menm yo pa pran tan pou fè lanmou, pa bliye ke vajen an li menm, li gen yon gland li menm ki pral sekrete yon likid ki pral pèmèt ke vajen an li menm li kapab librifye. E sa a, ka pèmèt penetrasyon an fèt pi byen san fwotman. Sa vle di prensipal wòl likid sa a ke vajen an li menm li sekrete a, se pou ka pèmèt ke peni an li menm li antre pi byen, epi pèmèt mouvman yo fèt pi fasil. Sa li menm ki pral anpeche fi a blese nan moman rapò seksyèl la. Men fè bagay nan dlo a li menm, li vin rann penetrasyon an li menm li vin plis difisil. Akoz ke moun sa yo yo manke fè lanmou, sa ki vin koz ke fi a li menm, li manke sekrete, li de menm pou gason an tou. E menm si w ta sekrete l, dlo a li menm li tou lave l. E peni an li menm li vin pap ka antre menm jan ankò. Sa ki pral vin fè ke pral gen ti fòse pou peni an li menm li kapab antre, e la a, moun yo menm yo pral blese. E si youn nan moun sa yo te gen yon enfeksyon, sa w tande a, lòt la li menm, li tou posib pou l kapab kontamine tou. Fè sèks nan lanmè avèk kapòt tou, se yon bagay ki prèske enposib. Paske depi bouboun fi a li menm li pran dlo a, li vin pa ka librifye byen e penetrasyon an li menm li vin plis difisil pou li kapab fèt tou. E sa ki vin rann ke gen anpil posiblite pou kapòt sa li menm pou l kapab pete. Sa tou, se menm jan avèk pisin li ye. E nan ka pisin nan, li menm plis difisil toujou. Paske nan pisin nan li menm, gen yon bagay yo mete ladan ki se klò, ki pèmèt ke dlo pisin nan li menm li kapab rete konsève. Kounye a ou menm w al fè sèks nan pisin nan, sa vin rann ke klò sa li menm li vin nan kontak dirèk avèk vajen an. E yonn nan prensipal aksyon ke klò a li menm li fè, se detwi laktobasi yo ki nan vajen an. E laktobasi yo, se yon seri de bakteri ki la nan vajen an, ki la pou li kapab pwoteje vajen an. E se sa nou rele flò vajinal la. Kounye a, lè w ap fè sèks nan lanmè oubyen nan pisin nan, kounye a peni an li menm l ap antre, l ap soti, konsa tou dlo a li menm l ap antre, l ap soti, sa ki pral vin koz ke li pral tiye laktobasi sa yo. Lè sa a, li plis fasil pou kinenpòt enfeksyon kapab antre lakay fi sa a. Pa egzanp, fi sa ka pran enfeksyon tankou vajinit, mikoz, eksetera. Kounye a, vrè kesyon an se li nou pral reponn la. Èske yon fi li menm li ka ansent nan moman l ap fè sèks nan lanmè a? Ebyen m ap fè w konnen ke wi, yon fi ka ansent si l te nan peryòd ovilasyon l e l al fè sèks nan lanmè. Paske lè peni gason an li menm li tache anndan vajen fi a, epi gason sa li menm li ejakile, spèmatozoyid la li menm li ale dirèkteman kote li dwe ale. An brèf, dlo lanmè a li menm li pa ka rale espèmatozoyid la pou l mete l deyò. Anplis de sa tou, dlo sale a li menm li pa ka tiye espèmatozoyid la. E menm si dlo sale a li menm li te ka tiye espèmatozoyid la, pa bliye ke lè yon gason ejakile gen dè milyon espèmatozoyid. Donk t ap gen kèk grenn ki gentan chape poul yo kale. E lè konsa, fi a li menm, li t ap ansent byen fasil. So, mit sa ou te gen nan tèt ou a ki di ke ou pa ka ansent si w fè bagay nan lanmè a, retire sa kounye a. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa, e nou swete ke videyo sa li menm li te itil ou. Èske w wè valè bagay ou gentan aprann? Wi, nou se Konesans Zoom. Nou se chanèl konesans lan. Men konsa tou n ap mande w, bay videyo sa yon like, kòmante epi pataje videyo sa. E si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan kòmantè e n ap kontan pou nou kapab reponn avèk kesyon w yo. Nou te vrèman kontan pou nou te la avè w. Nou di w mèsi anpil. N ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.